la. Jan m wè w la, ou sanble ak moun ki te mache. Oh cheri, a vle di w ap rantre nan santiman m. Ban m di w. Ou ka wè m, paske m, a vle di m mal abiye, pou jan m abiye. Hein? Ou pa sanble ak moun ki te mache. Cheri, bon, ban m di w. Ou wè gwo kay sa w gade lè w pase lòt bò a, w gade a? M pa t wè l. Ou pa t wè gwo kay, gwo kay vè a, cheri? Ou pa wè yon gwo kay vè k kanpe lòt bò a? Ah, ou wè kay sa e pou mwen li ye, kay pèsonèl pa m. Ou ta wè prèv? Cheri, m p ap ba w manti. Ou mèt fon, ou mèt renmen sa avè m sèlman. M ap ba w tout byen, kalite byen m genyen nèt. Premye fwa m wè w depi m gentan renmen ansanm avè w, sa m pa konn ki moun ou ye. Sa pa yon pwoblèm, cheri, sa pa yon pwoblèm. Pou ou, men se pa pou mwen. M pa wè sa yon pwoblèm non. Pou ta fon ti renmen ansanm avè m, epi tout byen yo nèt. Sèlman fon ti renmen avè m sèlman, m ap ba w tout byen yo. Cheri, poukisa w fè m sa? Mal pase. Nimewo manzè m pa ban nou. Bon, e la m sòti, li panse m ret la pou kò m, m ap tou sòti deyò. Monchè, man. Yo! Sa w fè m la, man? M fin ba w randevou avan, man. Kote w te ye menm, man? Ah, m te pati wi, nèg la. Ah, nou fon ti chita, man, nou ka fon bon ti tan pale nan, frè. Kote w te ye menm, frè? Ah, ou chita pa isi. Ah, zafè, man. Yo, ou pa konnen nèg la, randevou nou an, pandan m rive lakay la, papa m di m an nou pati nèg la. Pandan nou pati baz. Kounya la m vin bliye randevou a menm. Ou pa wè kounya la menm m vin tcheke w menm. Ah, e vre wi frè. Menm mwen tou frè. Baz, m nan anpil ka la tou frè. Nèg yo pa janm jere w la. Tande frè. Nèg yo pa janm. Antoulèka frè m, m va esplike w yon bagay ki pi grav wi. Ah pale m ap koute w monchè. Frè m, ou wè m fin bay premye misye yon premye kòb frè. Misye pran l. Mesye, dam nan pa janm vle peye m. Chak jou li chaje kay mesye, li gentan sou 3 4. 2 mwa li pa ka peye m. 2 mwa an giyoun. Monchè, kon li vini fò may nan mouda epi 2 mwa. Li pa ka travay, li pa ka jwenn kòb depi 2 mwa. Fòde met swag sou mwen, met swag a boy la. Ah, monchè, fò met swag sou mwen. Pa ka wè, l ap tann li vini. Pati way, kiyès ki ap frape la? Chèf moun nan, nan mete m sou bouda m la. M fon anyen menm. Dat m ap frape baryè sa w pa t tande? Pako, pako, pako. Li eta la pou bagay la li wè. Oh, dakò, e pa fòt mwen non madam nan. Men ou konnen lè l ta bann kay la, si ou te fè ou fon ti mason. Glas li ye la. Kòman la pral fè netwaye la mezanmi? Kòman la pral fè? Glas li bay sa, ou just pase ti bale. Oh, li bay sa, ou pa ti bay kraze sa non. Mwen o! Men sa yo se masonnen, yo te make masonnen, yo pa t gen siman. M gen rezon m poko peye w. Ah, w ap peye m sèt fwa si. Ah, m p ap. La madmwazèl peye m. W ap chanje kay dè kay. Mwen menm m sezi m wè w ap chanje kay konsa. W ap fè madam, w ap fè nèg la depanse ranje kay. Eh, w ap peye m wi madam. Fè travay ou, fè travay ou byen. W ap peye mwa ou 2 mwa, ou 2 mwa, premye mwa ou poko peye m, men mwa a prèske rive la. Li manke 2 jou. Misye pa janm banm fanm lan. Lòt fwa m kwaze ak misye ankò frè. Yo, m bay misye 300 dola wi frè. Ou pran kou. Ou pran kou. Ou ba ou ba ou kòb ankò. Wi frè, misye, misye pou misye. Konbyen nèg ou bay kòb la? Ah monchè, gon nèg m pa wè. Sanble yo pran misye. Paske nèg sa yo twò vòlè. Yo sanble pran youn nan yo, pase ou wè lòt ti patnè. Ah, ou t ap pale, ou t ap pale tout e malfektè ye tou, li ka manje tou. Eh, oh, pa malfektè. Ah, malfektè tout e baz. Wè, ah, ok, ban m kite sijè sa avè w frè. E nan bay fanm mwen m ap jere kounya bòs. M bezwen madanm mwen frè. Miche ale menn. I fè m bay yon premye kòb menn. Aprè sa m bay miche 300 dola ankò wi frè. Misye pa janm di w anyen? Non frè, bon m di w menn, antoulèka, men lòt nèg la n ap chache nou pa ka wè l. Kounya la e sèl miche k ap jere misyon an pou li chè la wi frè. Bon ok, sa misye di w? Misye di m konsa m te tcheke nan demen, nan demen. Kounya la m ap fè yon jan m tcheke miche. Kounya la w pral tcheke miche la? Pa li menm m ta pral tcheke la freo. Enben ok, enben ann fè wout la ansanm monchè. Bon, li menm bay tcheke, w ap retounen desann? Wi monchè. Bon e ou m t ap chache, mache m ap mache m ap chache. Yo, antoulèka frè m, si miche pa ban m fanm lan frè m, l ap pase. Enben ann ale mon frè. Ale frè. Wè, frè m di w la frè, depi miche pa ban m kòb la frè. Oubyen si miche pa ban m fanm lan, Baz. Frè ban m kòb mwen. Baz. Tonton e malfektè ye, konsa pou m konnen w ka fè w wè si w fè w manje nèg sa. Pi bon pou mwen. W ap peye m, madanm. W ap peye m, madanm. Ou wè m pa gen kote pèdi m avè w peye m. Paske mwen m pa bay chach chove. Devan de ti jwe nan sa yo la, kite yo la pou yo grandi. M pa wè anyen w fè la non. Ok. M sot nan yon premye kay, tout travay ki te genyen mwen k fè yo. Ki travay ou fè madanm? Nan dezyèm kay, tout travay ki te genyen mwen k fè yo. Ki travay madanm? Men sa la m vin la ankò, men travay Madanm, antoulèka, se chak fwa m travay avè w, peye m madanm. Non, se wè la ban m ankò, lè m sot di yo a, m pa vin non. Bon, kot nou ye nan peyi? Ah, nou pa t la, nou te sòti. Kibò nou t ale? Mwen menm nou te sòti, se vwazin nan ki te di konsa ou te fè plizyè vwayaj vini lakay la, se konnya manman m fè m vini jwenn ou. Ah, pitit ou tèlman nan nesesite an moun la. Vye Louis sa, e chak jou l ap fè m pale wi. Se vre, li monchè. M ta swete w pa menm jan avèk li. Lakay la w t ap tou alèz. Ebyen, pa gen pwoblèm. Kòm se lakay ou m t ap ale, m t ap al chèche w, m jwenn ou nan wout la, ebyen n ap fè wout la ansanm. Koko, sa m wè la? Oh tati, w antre, yon ti kouche m te fè la. Wi m antre men yon ti kouche w te fè la. Ban m chita pou m pale avè w. Shley, kòman kay sa ye la? Tandiske nou antre nan yon kay, m pa wè w mòpe, m pa wè w bale. E tèt mwen m santi ki ap fè m mal depi maten. Tati e sa k fè m pa t netwaye. Bon, lepè m di lepè vin ede m netwaye, li pa vle. Lepè pa gen aksè avèk anndan. Lepè gen aksè avèk deyò a. Ou menm se ou menm ki gen aksè avèk andedan. Ou wè m fè yon ti kouche nan telefòn nan la m al gade yon ti fim e tèt mwen m santi k ap fè m mal ki fè m pa netwaye. Jodi a nou tout la vini nou mwen. Ebyen leve non. Al netwaye kay la. Antre nan li nou pa ka rete konsa ladann al netwaye l. Enben ok pati, kòm se ou k di sa. Degaje w pou netwaye kay la pou mwen pitit. Enben, kòm ou pa vle ede. Kòm m pa twò bon. Kòm m pa twò bon. Apre sa lè w fin bwè son pou kafe pou mwen. Mwen pap ka fin fè tout rès travay non paske m gon zanmi m kap vin dèyè m pita pou nou ka fè yon ti sòti. Kote w prale? Kounye a lè w gentan vini tou lòt jou la Shley kounye a w gentan gen zanmi pou soti? Loudwi, on ti soti n ap fè. On ti soti n ap fè bay sa bon pou m rele manmi w. Non. Manman m te gentan konnen. Bliye m te bliye di w sa wi. Manman w gentan konnen avan m. Si yon bagay rive w la se mwen menm wi. Bliye m te bliye di w sa wi. Jan w tande m di la. Fin bale, fin fè tout sa w gen pou fè, apre sa pou w al fè yon ti kafe pou mwen la. Pa gen moun k ap deplase. Zanmi an anvi wè w l ap vin la fi vini. Pa gen moun. La l ap vini menm wi tati. Mwen eskize. Li ta vin di w sa anvan. Kisa? Pou nou ka soti a. Se sòti m di w p ap sòti menm wi. M pa gen ti gason, ti fi m gen. Ebyen ok. M pral rele manman m nan telefòn pou m ka di l m ap soti. Ou pa depann de manman w la non, se depann de mwen menm ou ye la. Sa w chèche? Frè, pandansetan, m pati la, m pati, misye te vin fè kèk ti. Misye ka sonje m la, misye k ap chache m la. Misye se tankou e frè m li ye menn. M te twò atache, m gentan chagren misye la. Kèt. Fò m retounen wi. M p ap fè anyen la. Sèlman chita, dòmi, chita nan lari. Bon, sa menm gen bèl timoun menm. Fò m tounen, m poko gen kòb machin. Gad kòman m ka brase la.